dam yo bay misye espas pou l evolye. E m pa pral di si m panse, m panse ke mesye yo bay misye espas paske m ap gade e nan kalandriye misye la, misye vrèman bouk nan plizyè emisyon radyo kote ke misye ap fè pwomosyon pou mizik lan. Sa vle di si se, m sonje ke Djakout Number One se Roro toujou pale, e ben si misye ap fè pwomosyon pou mizik lan, nèg yo bay misye posibilite pou vann tèt li e pou vann mizik lan, m panse ke misye nan yon bèl fanmi, Djakout Number One, se yon djaz ki gen anpil renome, e m panse misye tou se yon nèg ki gen anpil bagaj, misye ka itil Djakout vrèman. Misye ka itil Djakout. Paske misye, sa jenès lan bezwen an, misye genyen. Misye gen sa jenès lan bezwen an, bèl gason, flannè, konn chante, antre nan stil jenès lan, m panse ke misye vrèman gen anpil avni. Wè, Prince Kelo, m panse ke se sa anpil, anpil gwoup ki gen non nan peyi Dayiti ki pa fè sa. E yo fenk pandan ane 2000, 2020, 2021 an, m panse petèt yo kòmanse repanse bagay yo. E m wè Mass Konpa te kòmanse avè l, e Djakout, e jis kòmanse avè l. E osi, èske m kapab di ekip fè l, men, paske, èske m kapab, paske ekip fenk, non, ekip fenk, non, fenk parèt, m pa kapab di ke li fè l. Paske, gon pakèt gwoup, se jis ansyen yo ki ladan l. Paske, men, nèg yo pa janm mete nan tèt yo ke yo menm, yo sou wout pou ale pou pran retrèt. Men jiska prezan la, nèg yo poko vrèman antre nan sa yo ta sipoze fè a, non. Paske gen yon seri de nèg, Dave, e nan studio pou w ye kounya, ou pa ka sou sèn nan ankò. Fòk a pwodui, bay ti jèn nan chans li. Se sa. Tankou, pou nou rete kote sou Jean Yves, w ap wè Jean Yves ap vini nan djakout la, brother. Y ap moutre l kòmsi se yon djòb l ap fè. Ap rive yon kote ou pral di Jean Yves se mèsenè. Li prale. Li prale, brother. Lè sa ou pral di l se mèsenè. Men si w pa ba l espas, si toutfwa ke li vin nan djakout ou moutre egzakteman, paske li gen kapasite, w ap moutre piblik lan ke li alèz, epi anndan w ap fè l konnen ke li pa gen anyen a rapò ke vin fè yon djòb. Sa vle di li pa mèt djaz, li pa sesi, li pa sela, bon, ou pa ba l pyès kote pou l evolye alenteryè gwoup lan. Nèg yo, m panse ke, so, m ta pral pran yon egzanp pou m di ke, gwoup, so djaz, se tankou kòmsi anndan, ou konn wè anndan on legliz, se moun ki gen don ki kapab pastè Prince Kelo. Ou pa kapab pran kenpòt moun pou di konsa ke se pitit mwen li ye, m te pastè, m pral mete l pastè. Si l pa gen don, ou pa kapab mete l. Se anndan, nan menm stad gwoup mizikal yo tou, Prince Kelo, anpil nèg tou, so, se kòmsi m ta di yo ta renmen se pitit yo ki pou ranplase yo. Paske, depi nèg lan vini, so, yo wè ke petèt m pa konnen kondisyon yo pa reyini, yo moutre l se yon djòb ke l ap fè. So, nèg lan pa prete, li ale. E nèg yo pa panse ke, yo panse ke gwoup lan se pa yo li ye e y ap la pou tout tan. Men ap rive yon moman, l ap two ta pou yo, yo p ap ka jwenn moun ki pou ranplase yo, e lè sa a, gwoup sa pral pa egziste ankò. E m panse ke se sou sa pou nèg yo gade. Mwen menm, jodi an m ap di sa avèk yon zanmi m, e se sa k fè youn nan rezon ke m kapab di ke mizisyen ayisyen yo, nèg yo, se kòmsi, like, m pa wè kòman m te ka kalifye yo. Nèg yo jis, y ap fè gig. Nèg la mèt djaz, men l ap fè de gig 120 dola, 150 dola sware. Poukisa? Paske li pa janm mete l nan sitiyasyon pou l vini se yon biznis li genyen vre. Kote gen nèg bòdò, nèg tankou Roro, man. Se just ret nan studio, pran yon lòt batè, w ap management, kòmsi w ap dirije djakout underground kounye a. Ou pa bezwen nan pou moun te wè w sipèsta, fòk batri a nan men w toujou. Fòk a pran de ti jèn, kòmsi like, gon seri de nèg, man, fò nèg la ret nan studio tankou, e fò ap ekri, jwe mizik nan studio, bay ti jèn nan, evolye tou pou toujou gon enstitisyon. Men, ou wè nèg la toujou li pran pòz, cheve nèg la tou blanch, de grenn zanno nan zòrèy li, li toujou konnen sipèsta, li pa bay pyès ti jèn nan fason, menm lè ti jèn nan vini, se jis pou yon fantom li vini, li pa la vre. Deyò l vann li wi, men alenteryè l moutre ti jèn nan pa gen anyen l ap regle vre, lè konsa ou di ti jèn nan mèsenè, ou di ti jèn nan pa p rete pase la. Men m panse ke, M panse ke, nou gen anpil pwoblèm. Mizik ayisyèn nan li gen anpil pwoblèm. M panse ke Prince Kelo, si nèg yo ta renmen ke pou yo gen yon gwoup, pou gwoup lan rete, so, imòtèl, so, fòk yo repanse bagay yo. Wè, fòk yo fè l tankou yon enstitisyon. Fòk yo di ke egzakteman, pa egzanp, nan ka Jean Yves lan, Jean Yves vini, Pouchon se figi djakout li ye, men Pouchon pa kapab ankò, fò Pouchon ale nan staff moun k ap jere. Pouchon pa bezwen ap met yon kostim sou li kanpe devan djaz lan ankò. Li pa kapab ankò, brother. Men Dave, ou pa bezwen sipèsta pou lavi. Dave, mwen di w, jodi an m ap di yon patnè m sa nou t ap pale de mizik ayisyèn. Nèg yo oblije, se sa k fè y ap fè aksidan, y al jwe nan sid maten, y al jwe nan nò nan aswè. Paske yo pa fè biznis lan tankou, yo pa fè mizik lan tankou yon biznis. Tankou tout lòt peyi yo fè de konsè, nèg la ap jwe de twa fwa pa ane, li fè kòb, men yo Ayisyen oblije jwe chak jou, de fwa pa jou, paske yo pa ba l pyès enpòtans tankou yon biznis vre, brother. De fwa pa jou aprè Skelo se yon atis men a menm rad la ankò. Paske yo pa pran l tankou yon biznis, Dave. Exact, se jis yo pran l son bagay, e m panse ke fòk yo repanse bagay yo. Vwala, yo pa pran l tankou yon biznis. Rezon sa, Dave, si nèg yo te pran mizik la tankou yon biznis vre, Pouchon, Roro, nèg sa yo t ap nan kwizin nan. Yo t ap nan kwizin nan, ap regle lajan, bay ti jèn nan evolye fè kòb. Paske jenès lan, se jan Yves li vle, se ti jèn, ti jèn nèg k ap mache bwòdè, nèg pantalon sere bouda, ti jèn, e yo yo vle bwòdè. Ebyen pran ti jèn, mete ti jèn kanpe devan, ebyen nou menm nan kwizin nan n ap depanse, n ap jere finans. Bay ti jèn nan, bay ti jèn nan. Se menm jan tankou New Look. Arly Larivière sipoze ap ekri bwòdè. Fò mete timoun 19 an, timoun ventèn nan devan, se li piblik lan vle, se, ou pa wè brother, isi Montréal lan, lè w tande yon djaz vin jwe, gen 200 moun, 200 granmoun, ti jèn nan pale. Ou sonje Joe Dòt File lè yo te envite nou an? Wa, wa, wa. Anndan krake ak ti jèn. Alèz. Ou di ti jèn nan pa soti, ti jèn nan soti. Men sak, lè Roro vin jwe la, ti jèn nan pa anvi wè Roro figi l tou di sou yon batri ankò. Li vle wè yon bon ti jèn, yon kostim sou li, men gwòsè ponyèt li, ap mache kare, e sa ti jèn nan vle, brother. Ebyen, nan djakout la, Jean Yves gen tout potansyalite yo, fòk nèg yo bay misye espas pou misye evolye, e se pa Jean Yves sèlman, gen anpil nèg fò nèg yo chanje anndan gwoup lan tou. Paske fò nèg yo refè gwoup lan. Roro pa ka pa, m pa di l pa ka jwe ankò non, men kòman w ka konprann ou soti avèk yon timoun 19 an brother, ou vin nan djakout, timoun nan byen santi bon, lè l kanpe l ap gade yon batè figi l tou di menn. Pa li l vin gade brother. Preske lo, preske lo, preske lo. Dave, ann nou pran ti mizik. Ann nou pran ti mizik. Paske m pa ka pale konsa brother.